Ou fè mbez ou nan ap di men fò bezi men. E lan de fè? Ou wap fè men? Men silens nou men. Ki bon wale? Shit, nou bezi. E la ka men sou la ri men. Nou papa, an fè isi. Nou papa e lan nou te fè men. Yo, metem nan bay sa ou la men. Yo, bro. Siget si nou zon nan. Vin bal wak men. A fè ti bali pou kon nou la? A vini de nou mouche. A di nou bezi. Mwen nou ele ya? Oui, ou men, vin nou men. Bote nou wala la? Yo, enek se mak nou men, pou la pre fwa nou pou bes men. Moun se mak nou nou bakon pou wes? Non, nou pe di men. Nou zon achete sa la e vin wak ki bo pou fè. Nou men moun pou wes men koman nou yi? Wap manjou ba nou ou kon out la. Wap bo ba nou ou kon out la. Ave di out la de bon la. Ke ou pou kou vle fè lui? Yo, fè banegal nou men, nou ki ben nou men. Sou vle? Ba Lil, vin nou batnen pwen nou mouche, wap kou de kolo mouche, pwen men. On tik-tak ou bo tik-tak? Mak moun tou out la. Yo, on ti kras mde bo la den men. Se ke batè di so de di la? Moun poto pres pa jom d'akwa avèk moun ka plen. Ebe, on kon koman moun se make baz. Yo pa jem mwen le ou ba moun bwe, nou an fè ou, pou ou bwe tout. Wè pa wè na fwa ba, bè di ba bè.